Dechaje majistra fè penal, le komisè non, non, le bagay, non, sa se zafè relijyèz men. Lan kad aktivite ki te genyen lan jounen an, e enfòmasyon an se kisa li ye, vi ke donk gwoup, lòt gwoup ki te envite Wa Senklou kòm lan pakè a, e jeneralman pou kesyon izipasyon de tit, dayè nou te eksplike laprès, il ne s'agit pas d'une question de usurpation de titre, paske o preyalab pa t genyen okenn enfraksyon, okenn aksyon antesedan ki te pèmèt ke genyen l. E nou te dakò jodi a la te gen yon diferan anndan òganizasyon yo. E nou te di laprès, tout òganizasyon a karaktè relijye, lòske gen de pwoblèm ki genyen nan sektè lan, donk le ministè dè kilt, li sipoze erije l an regilatè pou l rezoud kesyon an. E jodi a, mwen dakò, e nou te di l deja nan laprès, chak fwa yon sitwayen pòte yon plent kont yon lòt sitwayen, donk atò ou a rezon, enben se nòmal pou l vini, pou l vin eksplike de quoi s'agit-il. E jodi a la, nou te prezan depi maten jiska aprè midi an. Donk, epi m ap tou fè remak sa a, komisè ki pratikman bay repò sou kad dosye a, se pa li menm ki te tande, ki resevwa plent lan. Mwen konprann tou gon ti pwoblèm. Vi ke komisè ki vin tande dosye a ki bay repò sou li a, se pa li menm ki te sezi de plent lan, li petèt ke pa t konprann nati lan. Donk yo mande pou omwen Ati a vini lan pakè a pou nou eksplike yon ansanm de bagay ki gen rapò avèk izipasyon de tit. Enben nou prè n ap vini, nou se de respectueux de la loi, jisteman pou nou vin eksplike donk la kesyon de izipasyon de tit, donk pa t gen enfraksyon sa. Bon, la dezyèm choz, erè pwosediral ki fèt lan kad dosye a, nou p ap menm antre dans le fond de l'affaire, men piske nou te di, donk dans la forme, se pa pakè ki abilite pou l tranche sou yon kesyon pwoblèm ki gen anndan sektè a, piske se yon òganizasyon a karaktè relijye. Mentnan, jodi a, nou te la kòm respectueux de la loi, donk Konsèy Defans Avoka Ati Nasyonal lan, n ap toujou la pou nou klarifye pou kominote nasyonal entènasyonal vodwizan yo, donk kisa ki ap fèt. Men kite m di nou jodi a la, mesaj nou, se yon mesaj de pè, se yon mesaj ki pou pèmèt ke tout vodwizan yo, tout òganizasyon ki anndan KNVA yo, yo chita ansanm pou yo rezoud pwoblèm ki genyen an. Paske jodi a, nou pa bezwen yon vodou divize, nou pa bezwen tèl gwoup òganizasyon vle se li menm ki pou fè iks oubyen igrèg choz. An nou chita ansanm, menm jan Ati a te gen mesaj sa a, pou nou rezoud pwoblèm ki genyen an. Sou kesyon penal, pa gen kesyon penal, mwen redi l ankò. Donk, deja Ati a, donk nou te pratikman swiv nòmalman chat KNVA a ki di, donk men kòman pou Ati a li menm li vin entwonize kòm Ati nasyonal. Li pa feblès paske nou pa bezwen divizyon. Peyi a gen twòp divizyon, twòp sektè divize nan peyi a. Nou te ka di se divizyon initil. Divizyon sa yo pa bon pou peyi a. Jodi a nou bezwen tout sektè chita ansanm pou nou rezoud pwoblèm nan. Paske se solisyon ke n bezwen. Se pa feblès, okontrè se yon mesaj de rekonfò pou montre ke donk nou pa moun ki pral goumen, men se moun ki vle ouvri bra nou pou nou chita si gen de pwoblèm pou nou rezoud. Deziste pou kisa? Mwen m panse ke si gen yon dyalòg ap gen yon pratikman de tèm de referans sou kisa nou pral diskite e diskisyon se diskisyon ki pral chita kòman pou nou pèmèt ke si gen tisi ki pratikman dechire pou nou fè se sa qu'on appelle kouzi yo pou nou pèmèt ke tisi yo yo pratikman rekoud. Pou kisa? Donk jisteman se pou le byen di peyi, pou le byen di vodou avèk tout òganizasyon ki fè donk e pratikman e òganize konfederasyon KNVA. Pakè a te envite 3 sitwayen sa yo, asavwa Elien Isaac, Ati nasyonal la ki se Senklou avèk Yvens François. Donk mwen panse ke aksyon pakè a li rezide nan kesyon si te gen yon pwoblèm ant sektè relijye avèk lòd piblik etatik la. Donk puiske se nan sektè relijye a ki genyen pwoblèm nan, donk pakè a sa l sipoze fè se soulve enkonpetans li, paske pa gen enfraksyon. Pa egzanp, nou gen ougan Elie Isaac ki te konvoke vodouyizan yo vin patisipe nan yon kilt, nan seremoni vodou, li pa gen enfraksyon. Pa gen enfraksyon pou pakè a ta aji. Mentnan, se premyèman soulve enkonpetans li, epi tou nou genyen konstitisyon an ki se lwa mè peyi a, nan atik 30 lan ki bay libète de culte. Atik 31 an, libète d'association et de réunion, e atik 28 la ki se libète d'expression. Sou baz sa, il ne s'agit pas d'infraction, pa gen ni krim, pa gen ni deli. Dakò? Pa gen ni krim, ni deli. Mesye sa yo, pakè a dwe voye yo al rezoud pwoblèm nan anndan sektè a, konjwentman avèk direktè jeneral ministè dè kilt la. Il ne s'agit pas l'équipe de Sen Klou Ati Nasyonal la. Donk nou gon sèl vodou. Mentnan kisa k pase? Nou menm nou se lalwa n gen kòm bousòl nou, jan m te di l lan deja. Piske chat KNVA trase lavwa, donk jisteman pou vin Ati, se pa kesyon sa ditou, men se lalwa menm wi ki di, lòske gen de pwoblèm anndan sektè lan, se ministè dè kilt ki pou rezoud li, se pa le pakè, paske il ne s'agit pas d'une aucune infraction. Donk se pou sela se pa kesyon de ekip Sen Klou, men se yon kesyon de prensip, se yon kesyon de dwa.